Gouvènman Martelly-Lamothe la se yon gouvènman ki ap goumen kont koripsyon. Donk m pa vle gen anpil pawòl anpil moun k ap pale gouvènman an mal oubyen moun k ap chèche pran woulib k ap di ke gen koripsyon nan gouvènman an. Epi gen dè etranje tou ki mele kò yo nan pwopagann anti-gouvènmantal sa a ke nou menm nou di ke se pa sou gouvènman Martelly-Lamothe la ke koripsyon kòmanse. Ann klè sou sa. Men, gouvènman sa a pral make yon diferans nan jan ke nou jere kesyon de koripsyon yo. E nou vle, nou teni a fè yon diferans. Paske lajan pèp la, se nan pwojè pèp la pou l ale. Se pa nan pòch okenn dirijan, okenn sekretè deta, minis ou chèf. Kòb ki pou pwojè yo. Lajan leta a prale pran pwojè leta, li pral retounen nan popilasyon an. Li pa pral nan pòch okenn moun ki ke l pa sipoze ale. Se sèvi n ap sèvi popilasyon an. Ke de minis, de direktè jenero, de kèlkeswa moun k ap jere lajan leta a. E n vle klè sou sa. Ou sou jounen gouvènman an. Semèn sa a gen yon santiman de fyète ki te blayi kò li sou tout peyi a. Kote ke, an Ayiti, nou te resevwa pou la premyè fwa chèf leta ak chèf gouvènman lan Karayib la, lan 24èm somè chèf leta ak chèf gouvènman caricom lan. Nou te fyè anpil lè nou wè Son Ekselans Michel Joseph Martelly, prezidan peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, premye minis peyi a, te resevwa prezidan Giyàn nan, mesye Donald Ramastor, e 11 lòt premye minis ankò lan Caribbean Convention Center, kote ke te genyen nan somè sa pou yo t al chita pale sou pwoblèm ki genyen nan rejyon an. Nou te fyè anplis toujou lè nou te wè ke se te prezidan Martelly li menm ki t ap prezide seyans lan. Paske prezidan Martelly se prezidan caricom lan jiska mwad jen 2013. Nou te gen yon lòt grann viktwa lè nou wè ke prezidan Martelly te fè premye minis ak prezidan ki te la a nan somè sa a te aksepte ke lang fransè a vin yon lang ofisyèl lan caricom lan. Prezidan Martelly tou te goumen pou l te kapab fè ke patenè yo, vwazen yo konprann ke nou menm antanke pèp ki ap viv nan Karayib la, ebyen nou gen dwa pou nou kapab sikile e fè komès avèk lòt vwazen yo. Fòk estrikti, fòk òganizasyon mete an plas pou ke komès kapab egziste ant peyi ki ap viv nan Karayib la. Somè sa a, se te osi yon mwayen pou te montre ke peyi Dayiti jounen jodi an gen kapasite, peyi Dayiti jounen jodi an, li gen mwayen pou li kapab resevwa yon seri de gran evènman. E tout moun ki te patisipe nan somè sa a, 14 delegasyon yo, yo te di, yo te kontan anpil pou yo te kapab wè kalite ospitalite ke n te ofri yo, kalite resepsyon ke n te ofri yo, e sitou kalite sekirite ke n te ofri yo. Manman Ayiti, zòt toujou ni on plas spesyal an tjè nou. Jòdi, nou ka peye respè pou peyi Tousen epi Pityon. Si Ayiti pa te jwenn libète, nou menm pa te kay jwenn. C'est un événement inédit dans l'histoire du pays. Il a apporté une grande visibilité à Haïti. Des institutions nationales ont concouru à sa réalisation. Je félicite l'ensemble du gouvernement pour leur excellent apport. Je tiens à féliciter tout particulièrement le ministre des Affaires étrangères et son équipe pour le travail réalisé. Il s'agit d'une expérience de plus pour l'administration publique haïtienne qui leur sera d'un grand profit à l'avenir. Des problèmes importants communs à tous les pays de la Caraïbe ont été analysés. L'impression générale dégagée est un immense intérêt de tous les dirigeants de la CARICOM pour apporter des réponses adaptées aux attentes de leur population. L'attention a été portée sur les questions de sécurité, la sécurité régionale et hémisphérique, le processus de réforme du secrétariat, le transport, la libre circulation des personnes, les questions frontalières, la traçabilité des biens de consommation et la stabilité financière. En ce qui a trait aux Français, les chefs d'État et de gouvernement se sont mis d'accord sur une mise en œuvre échelonnée, en commençant par la prochaine réunion des chefs d'État et de gouvernement qui se tiendra à Trinité et Tobago du 4 au 6 juillet 2013. Fyète nasyonal sa, ògèy patriyotik sa ki kouvri tout peyi a aprè 24èm somè chèf leta ak chèf gouvènman lan Caricom lan ki te fèt lan Pòtoprens, ebyen, li te kontinye blayi kò li nan sal Sitadèl nan Primati a lan 11èm konsèy gouvènman an, kote ke minis yo te chita pale pou yo te kapab premyèman fè le pwen sou aksyon ki fèt aprè eta durjans lan, ki kote pwojè yo ye, e dezyèmman, kisa ki pral fèt pou ke aksyon sa yo kapab kontinye nan sektè agrikilti, nan sektè enfrastrikti e sitou nan sektè edikasyon an ki se pilye politik prezidan Martelly a. Kote ke chak minis te fè prezantasyon pou yo te montre premyèman kote yo ye nan pwojè yo e dezyèmman kibò yo prale, kilè pwojè sa yo ap fini, kouman travay yo ap fèt, konbyen moun ki jwenn travay. Lè nou voye kòb la pou lekòl yo, se pa aloral nou voye l. Lè timoun yo ki nan lekòl lan yo menm, chak mwa yo resevwa, paran pa bezwen peye, se pa aloral li ye. Donk, alò se yon konsèp ke n ap pran, se pa, fò ke nou pran tout kritik yo de manyè konstriktiv. Sa vle di ke lè yon moun di ke pwogram nan pa egziste vreman, ebyen ou menm ou gen chif, ou gen bilan nan men w, ou vin chita w di men chif, men bilan, men sa nou fè. Epi w fini. M ba w lapawòl pou w kab ba nou eta dè lye de pwogram sa. Pou lane dènyè, se 1 milyon e 23 mil e 73 timoun ki benefisye de pwogram nan. E la slide sa, li ba w lansanm dè zefò ke Leta fè, e kesyon e kit skolè pou ansenyan, manyèl ke pou e fasilite aprantisaj lan. Pou ane sa, EPM nou genyen 10 020 ekòl e nou gen 1 milyon 288 956 timoun. Paske gen yon demann, e m ap tou di sa, tout popilasyon an pou konnen ke edikasyon se tout moun, kèlkeswa kwen peyi an kote l ye an, pou moun ki konnen peyi an, yo konnen se moun yo gen yon maladi, se la fièvre de l'éducation. Sa vle di, kèlkeswa moun kote l ye an, li konn se edikasyon ki ka sove li. E tout timoun yo, y ap fè efò pou yo mete yo lekòl. Genyen 10 020 ekòl, 10 020 ekòl e gen 1 milyon 288 956 timoun ki benefisye. Lane dènyè, lè odit la fèt, nou konnen nan lekòl non piblik yo, e ka sa yo se lekòl non piblik, hein, lekòl prive yo. Se gade konbyen timoun nou genyen reyèlman e pou m peye yo pou li. Premye, dezyèm vèsman, pou sètèn zekòl, nou konstate ke premye, dezyèm vèsman deja plis ke kòb m ta sipoze bay lekòl la. Paske li deklare, yon egzanp senp, li deklare l gen 250, alòske li gen 120. Li gen 90. Oke, odit lan di m, olye se mwen ki dwe l, li dwe m. Donk sa mande pou m al fè yon ankèt vrèman. Nan ka sa a, si gen yon lekòl ki deklare plis timoun ke l genyen, fò ke nou mete nan règleman ke l tou sòti nan pwogram nan. Paske gen plizyè lekòl k ap tann pou yo antre nan pwogram nan, e lekòl k ap triche yo, nou p ap pèmèt trichi sa a. Si yo di ke l gen 200 alòske gen 100 elèv, de tout fason n ap konnen paske fò n fè odit la. Odit lan ban nou. Se sa menm. Wi, fò n fè odit la. Egzakteman PM. Se sa k fè n pa trete l konsa mwen menm, se o ka pa ka m al gade yo. Kisa m ap fè ak timoun yo? Paske finalite a se pa lekòl la, se pa direktè a ki enterese m, se timoun nan ki enterese m. Donk, m ap trete tout ka sa yo. Genyen odit lan dèfwa konn fè erè. Pa egzanp, sa rive, olye moun nan met 100, pou l mete 250, e l mete 25. Oke? Donk, m ale nan tout lekòl sa yo, o ka pa ka, mwen jwenn yo. Lòske se moun nan, fò m ba li kòb, m ba li. Lòske l dwe m, kounye a m ap gade kòman deplwaye timoun nan nan lòt lekòl, etsetera. Men pou m pa ba l kòb ankò. Donk, sa se travay sa ke m ap fè. E m ap di w se plis ke 1000 lekòl, donk se pa yon mens afè. Genyen, se 1024 m jwenn nan sitiyasyon de trop pèsi an. M ap gade yo ka pa ka, gen ki gen fwod, gen ki pa gen fwod. Minis, nan ka kote ke direktè lekòl la, li deklare de timoun ki pa egziste vreman, fòk gen de sanksyon ki pran kont direktè lekòl sa a. Paske sa a se vòlè yo rele sa. Si l gen 100 timoun, li di l gen 200, epi ou peye pou 200 timoun, alòs ou gen 100 timoun ki la epi 100 timoun ki pa la, 100 timoun zonbi, sa se eskwokri ke l ye. M ap vin sou sa pou w peye. M ap klè sou sa. Donk sa vle di, m genyen kèk de zekòl ki poko touche, e lekòl yo gen de zekòl ki poko touche, nou konn nan ki kontèks pwogram nan te lanse. Dèfwa, gen lekòl ki nan pwogram nan ki pa t menm gen rekonesans ministè lan. Lane dènyè, e konsa sa te fèt. Se jodi a m ap eseye korije. M gen 944 ekòl ki poko touche, Genyen ki nan sitiyasyon sa a, ki pa rekoni ditou. E genyen ki pran nesans menm ane pwogram nan mete an plas lan. Donk sa vle di fò m gade yo o ka pa ka. Ok, donk se pa yon ti travay li ye, e m ap vini nan sans ou, e selon enstriksyon, tout moun k ap fè fwod, m ap jwenn yo paske m kòmanse jwenn yo. Yon nouvèl enstriksyon. M ta renmen ke ULCC, ou delege, ou delege on moun de ULCC bò pwogram SUGO a an pèmanans e k ap travay de manyè trè pwòch avèk ministè lajistis lan, avèk tout komisè gouvènman yo, paske jan m di nou an, lajan leta e lajan malere li ye. Si n ap peye lekòl, nèg sa a, direktè sa a ki di ke l gen 200 timoun nan pandan l gen 100 an, se 100 lòt timoun malere ke l pa pèmèt al lekòl. O nivo de pis riral, donk nou prevwa entèveni o se apeprè 512 kilomèt de pis riral nan depatman Nò, nan Plato Santral, nan depatman Lwès epi dan le Gran Sid. Donk se apeprè 512 kilomèt de wout agrikòl ke n ap fè. E la nou deja genyen apeprè yon santèn de kontra de sèvis ke n siyen ansanm avèk dè zòganizasyon kominotè de baz ki pou pèmèt ke nou reyalize travo yo. Pou lè travo de curage de rivière, nou idantifye 23 rivyè n ap fè de travo de curage et protection de berge sou yo. Donk nou siyen apeprè 24 kontra ki siyen e ki ale nan Kou Sipeyè dè Kont ki valide kontra sa yo. E nou kapab di nou deja dekese 417 milyon de goud a tit davans de demaraj a diferan prestatè de sèvis yo, ki deja yo menm yo kòmanse fè lè travo topografik e a pati de semèn pwochèn, ebyen gen travo topografik yo gentan prezante o nivo ministè de lagrikilti, gen de dosye ki deja valide e yo pral kòmanse mete premye kout pèl nan de seri rivyè deja. Anpil travay ki pou fèt nan peyi a. M konnen ou gen plis ke 200 pwojè w ap jere. Donk, m resevwa lis pwojè a. Donk, pale nou de kòman w ap vanse avèk pwogram dijans yo. E gen de twa lòt bagay tou ke m pral pran de ti update sou yo, pami lèkèl wout Okap la, fò n kontinye travay sou li. E fò n aktive firm yo k ap travay sou li tou, pou ke travay la pa kanpe, paske yo di m ke gen yon pati nan wout la ke m te fè ki gentan kraze. Donk, ann tcheke sa. Sa n ap di kounye a pou pwojè dijans yo. Pwojè dijans yo, nou menm nou nan travo piblik, nou separe an de. Gen les projets financés par Petro-Caribe e gen pwojè finanse pa kredi davans. Kredi davans lan, se sa ke minis finans lan t ap pale de 1 milliard de goud lan. Donk, sou 2 pwojè sa yo, 2 sous de finansman sa yo, nou gen jiska prezan 45 kontra siyen e valide pa la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Nou gen 17 lòt ki lakay yo, men sa k fè ke yo gen pwoblèm, nou konnen y ap demenaje kounye a, yo pral nan avni Christophe la. Okontrè, se nou k ap ba yo kout men nan kad reyabilitasyon wout lan, avèk fè kanivo twotwa nan zòn avni Christophe kote nan nouvo lokal yo. Donk sa vle di y ap gen de deranjman, le tan transpò, men yo pwomèt mwen deja petèt nan zòn madi, mèkredi ke y ap sanse reprann, y ap reprann aktivite pou yo sa sanse deja valide e ba nou rès kontra ki deja an kou lakay yo. Donk, kisa n kòmanse fè? Fò n di sa, kòm mwen fèk sot pale deja, nan kad de Petro Caribe gen 2 pwojè ki kòmanse san pa resevwa avans, se les routes du Cap-Haïtien ke VORP derape, e avèk l'amelyorasyon Gonayiv Okap ki fè plis de 100 kilomèt ke Estrella fè. Lòt bagay ke nou wè pratikman, ke nou fè nan kad de, ki derape, e san ke yo pa resevwa avans osi. Vous avez sûrement ke moun ki pase nan zòn Dèlma 83, wè Dèlma 83 ap fèt. C'est un projet qui est en principe, gon fim ki ba nou kout ba sou li, ke PM lan konnen, nou pa pral vin tounen sou li. Nou jere l, non, menm jere l, nou gentan jere l. Donk Dèlma 83 ap fini, m kwè egzakteman, nous sommes aujourd'hui le 20, mete petèt fen mas, nous aurons Dèlma 83 fini, e Piblen. M tou anonse nou sa, Piblen osi. Se sa sòti bò Djoumbala vin rankontre avèk Dèlma 83 o nivo. Petèt nou pase, nou wè pon ap fèt. Se de pwojè ki nan avansan ke de firm kwè HL tou, fò m remèsye l piblikman tou, ki an prensip kòmanse l san pa resevwa avans. E se de kontra ki ont été signés et en cours de validation au niveau de la Cour supérieure des comptes. Lòt pwojè ankò nou ka di ki kòmanse tou, e ke HL ap fè pou nou, se Kafou Fleuri o Kafou Marasa. Alò, m pa pral site lòt pwojè paske les projets sont énormes, beaucoup de projets vrèman. E genyen nan kad de, ki enpòtan pou nou, e ki pral kòmanse trè byento, ke nou konnen, Kafou, wout Kafou Vincent ki te bay anpil pwoblèm, ki t ap bay pwoblèm seryezman. E ou genyen nan kad sa k te bay des projets d'assainissement, sa m ta rele des projets de curage de rivière, yon pati ke m te mande minis agrikilti a ke kite pou nou, kont tenu nou te deja sou li mobilize, se la pati de Tigwav, nou gen 3 ravin ladan l, Dlo Piti, Kitis, Rivyè Ladig e Kayiman. Fim sa kòmanse travay sou li tou. Kòmanse travay nan Dlo Piti paske te gen menas e kounye a gen de travo gabyonaj ki pral fèt nan Ladig avèk nan Rivyè Kitis e Kayiman. Donk sa se de travo ki kòmanse. O nivo kounye a sa nou genyen e nou fèk wè jedi dènye avèk PM lan la a, se te isi an la a, se te avèk o nivo dè vyadik. Ce qu'on appelle viaduc se sa nou rele vilgèman wout anlè yo. Donk nou wè avèk Estrella, li deja klè deja, li pral kòmanse lè 2, Marine Haïtienne avèk sa k Dèlma a. Kote pwoblèm ekspwopriyasyon yo deja, bagay sa klè deja, mwen di yo sa. Les expropriations avaient été payées. Et il s'agit dan, si nou wè Kafou sa, n ap wè se 3 plas ki genyen, se de plas piblik. Donk, lòt pati kote ki te gen ponp gazolin nan, de Nazon, lè w ap tounen adwat vè Dèlma, pa gen pwoblèm non pli. Se des choses qui avaient été expropriées déjà et que nou ap rejwenn yo. Donk, Estrella va mettre les mains. Se de, l ap fin fè de etid jeyoteknik li. Alò, ce que je dois dire pou presize pou PM lan, e sa ki enteresan pou tout moun, se ke o nivo de tout pwojè sa yo siyen, yo pral ban nou sa yo rele le chronogramme d'exécution. Sètadi n ap ka bay dirèkteman, li kòmanse jodi an, ki lè l ap fini. Nan konsèy gouvènman sa a, anpil gwo desizyon te pran. Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe te vle ke tout moun konnen ke gouvènman pa l la, gouvènman pa l la ki anba desizyon, ki anba pouvwa prezidan Michel Joseph Martelly, li pa mache kole avèk kòripsyon. Li te vle ke l klè pou tout moun ke tout sa k ap fèt nan gouvènman an, se pou pèp la pou l ye. Pèsonn pa gen dwa ap kòwonpi moun oubyen pèsonn pa gen dwa ap pran foure lan pòch yo. Premye minis Lamothe anonse 21 desizyon, n ap prezante w kèlke nan yo. Katriyèm desizyon, pou ke gouvènman an travay nan transparans, nou mande tout ministè yo, sekretè deta, direktè jenero yo, pou yo aktive sit entènèt yo de enstitisyon yo, pou met tout enfòmasyon n ap fè yo sou entènèt, pou l nan domèn piblik. Sa k poko fè l, pran tout dispozisyon pou nou fè l. E nou mete ministè kominikasyon an, kòmanse pa Radyo Nasyonal silteplè, ki li menm sit li an, sit li an down. Epi ansyen direktè TNH la, nou mande l ba l enfòmasyon an pou n kapab reyaktyalize sit sa yo. Donk nou mande w fè verifikasyon peryodik epi ba nou rapò, ok, e pou pwochen konsèy la, voye rapò a 24 èdtan anvan konsèy la, de tout sit yo pou asire w ke tout sit yo premyèman an liy, Dezyèmman, ke yo gen des enfòmasyon ki pa date de gen 8 mwa de sa. Trè enpòtan. Sa se nan, toujou nan faz anti-koripsyon an, toujou nan estrateji de transparans lan. Nou mande tou, DGI, ULCC, UTE, tout moun sa yo, UCLBP, mete tout pwojè nou an sou entènèt. E nou mande DGI mete dè pankat avèk pri de chak sèvis ke n ap ofri. Nou mande Ministè de Lenteryè, mande direktè imigrasyon an mete tout pri tout sèvis ke yo bay, ke yo ofri yo. paspò, tout bagay sa yo, pou konn konbyen kòb yon paspò, yon pèmi de sejou, konbyen pèmi de sejou a ye. Ladwann, byen antandi. Ladwann, fò n klè sou pwosedi yo. Paske, ladwann, okontrè, li fè yon rekò, li di li fè 2,4 milya de goud pou mwa desanm nan, li fè 2,1 milya pou mwa janvye a, konparativman a 1,9 milya ke l te fè lane dènyè. Donk, li fè 200 milyon goud anplis. Felisitasyon. Se konsa ke plis n ap monte revni nou, plis n ap depann, mwens n ap depann de zòt. Paske si n vle sòti, si nou vle gen endepandans nou tout bon vre, enben, se endepandans ekonomik e finansyè a pou n genyen. Fò n gen mwayen pou n finanse devlopman nou. Senkyèm desizyon, nou mande pou minis yo, direktè jenero yo, sekretè deta yo al sou teren an pou nou kapab konstate de pwojè yo. Nou mande tou pou ke nan tout konsèy yo vini avèk rapò sou prezantasyon PowerPoint avèk foto e nou mande nou tou kontinye etabli dyalòg avèk sosyete sivil la, sosyete non etatik yo. Desizyon 6, Nou mande ke odit lan kontinye e fèt sou gran pwojè gouvènman an, tankou SUGO. Desizyon 7, Nou monte yon komite anti-koripsyon nan ministè edikasyon an. Se pral pratikman yon komite entèministeryèl ki gen minis jistis lan, minis edikasyon nasyonal la epi direktè ULCC a. Nou mande direktè ULCC a tou vin avèk yon manm pèmanan epi mete yon, pou ke komite sa a se yon komite pèmanan. E nou mande minis vin nou mande minis edikasyon nasyonal la vin avèk yon bidjè, minis finans lan mete fon a dispozisyon li pou n kapab trè aktif sou teren an. E nou bezwen yon rapò chak konsèy gouvènman, oke, nou bezwen yon rapò de inite sa a nan ti koripsyon nan sektè edikasyon an. Se pou pèp la n ap travay, e pa pou nou. Desizyon nimewo 8, Nou mande ministè kominikasyon an pou l fon yon kanpay pou n enfòme popilasyon an de sa ke gouvènman an ap fè dan zòn degzekisyon yo, benefisyè, kou pwojè, dire, dat fen travo pou ke pèp la konnen sa n ap fè pou yo. Desizyon nimewo 9. Pwojè komino yo enpòtans kapital pou gouvènman an. Donk, nou mande BMPAD, MPCU, FAES, Kou Siperyè dè Kont, Finans pran tout dispozisyon pou ke pwojè sa yo vanse e egzekite nan yon delè rapid. Donk, fon komino yo, ministè a. Desizyon 10, konsènan la mise en ligne des entreprises et en réponse aux problèmes avancés par le DG du CFI, nou mande ke demen, 21 fevriye, a la primati, yon reyinyon fèt ant Ministè Komès, CFI, PACJ, avèk BNC pou n kab rezoud pwoblèm konpayi sa a le plus vite que possible. Youn nan kote ke travay la ap fèt se nan sektè enfrastrikti a. Jan w sot wè l la, minis Rousseau, minis Jacques Rousseau, se li menm ki se minis TPTC, Transpò e Kominikasyon, li te montre ki travay ki ap fèt, ki travay ki t ap fèt nan Nò, ki travay k ap fèt nan Nò e kòman y ap kontinye pou ke depatman Nò a kapab genyen bon jan enfrastrikti woutyè, pon e lòt enfrastrikti ankò. Men, se pa sèlman nan depatman Nò a ke gen travay k ap fèt. Travay la ap fèt tou nan Pòtoprens. Pou moun ki nan Pòtoprens, nou sonje depi lè ke gouvènman Martelly-Lamothe la rive sou pouvwa a, ebyen, Premye Minis Lamothe te lanse operasyon, ebyen, Premye Minis Lamothe te lanse operasyon bouche twou. Jounen jodi a, mwen menm avèk ou ki ap sikile nan Pòtoprens, nou kapab di ke operasyon sa a, li mache. Nou pa di tout twou bouche, nou pa di ke tout wout repare, men pifò nan wout nan Pòtoprens jounen jodi a, ebyen, yo pratikab pou pyeton yo, yo pratikab tou pou machin, paske gon travay k ap fèt, premyèman, pou reyasfalte wout yo, dezyèmman, pou kapab kreye twotwa nan Pòtoprens. E youn nan kote ke jounen jodi a, gen yon zanmi m ki toujou di ke se yon mirak pou wout sa te ka fèt, se nan Ri dè Mirak. Ri dè Mirak, jounen jodi a, li asfalte, twotwa fèt, e wout la se yon bèl wout. E pwogram nan ap kontinye, li ap blayi kò l kounye a nan Dèlma avèk Petyonvil. Anpil travay ap fèt pou ke wout Dèlma yo, swa ki pa t gen twotwa kounye a y ap gen twotwa, sa k pa t fèt pou yo fèt avèk twotwa. N ap pale de wout Dèlma 83, n ap pale de wout Dèlma 33, wout Piblen, tout wout sa yo, jounen jodi an la, travay ap fèt nan yo pou yo kapab premyèman vin trè pratikab pou machin e dezyèmman vin pratikab pou pyeton. Enjenyè Joiséus Nader. Se Daniel e mwen se Joiséus Nader, tankou ou di li, mwen se enjenyè, mwen se responsab sèvis d'entretien des équipements urbains et ruraux ki atache nan direksyon dè travo piblik e m se asistan direktè dè travo piblik akote de enjenyè Alfred Pierre. Alò, enjenyè Nader, sitiye nou silvouplè kote nou ye la a e ki travay k ap fèt la a. Bon, kote nou ye la a, nou nan ri dè Mirak. Si se John Chéry ki t ap gade l, li t ap di èske mirak ri dè Mirak la vrèman ap fèt? Wi, l ap fèt. Nou nan ri dè Mirak kote Kapital Bank, bò zòn ri Montalè, kote li kòmanse. Donk, nou sòti nan mwad janvye a, disi 15 fevriye, ri Montalè, ri dè Mirak e ri Doktè Aubry, tankou nou te sinyale l, tankou souvan minis Jacques Rousseau di l, pou nou reyabilite l totalman. Alò, ba nou done, ba nou eleman teknik de travay sa k ap fèt la, paske nou konnen ke ri dè Mirak se yon ri ki pa t bon menm. Alò, ki travay ki ap fèt kounye la nan ri dè Mirak pou n ka rive a asfalt la? Mèsi Daniel. E si tout moun ki te konstate, tout moun ki te konn itilize ri dè Mirak lan, yo te wè se yon wout ki te eklate nan diferant pwen. Te gen de gwo efondreman nan de diferant pwen. Aprè tout analiz, nou te konstate ke kouch de fondasyon an totalman fini. E nou te fouye l nan lòd de 1 mèt 50, malgre laboratwa te di nou ta ka fouye l nan lòd de 80 santimèt, men nou benyen fè yon travay ki a dire nan lòd de 40, 50 an. Nou fè yon fouy de lòd de 1 mèt 50 e nou ranbleye l a chak 40 santimèt konpakte. E lè nou fin ranplase kouch de fondasyon an, nou vi avèk de touvenan de rivyè griz, nou vin yon lòt materyo trete de lòd de 30 a 40 santimèt de materyo seleksyone 031 5 ke ou wè n ap mete la jodi an, ke n ap konpakte. E fin nou fin konpakte l, n ap enprenye li. Lè nou fin enprenye l, nou pral achte anwobe an, swa kay HL ou kay Vorbe Fils. E se la nou pral fè mizanplas lan e moun yo pral jwenn yon wout nòmal pou yo woule e san pwoblèm. Enjenyè Nader, sa se ri dè Mirak. Men nou konnen ke ri dè Mirak li transvèsal a plizyè lòt ri. Donk, si ri dè Mirak li fèt e pou lòt ri yo, n ap pale de ri Doktè Aubry, n ap pale de Magazen Deza, e pou ri sa yo? E w ap wè ri dè Mirak, paralèlman a ri dè Mirak, n ap travay nan ri Doktè Aubry tou. Pi nou fin pran ri dè Mirak, ri Doktè Aubry, ri Monseyè Giyou, twonson ki sòti bò katedral rive jiska ri dè Kazèn, nou pral fè l tou. E w ap wè n ap fè ri Dikè ki pase devan lòj lan, nou pral fè l tou. E lè nou fin fè ri Dikè, nou fè ri Magazen Deta, nou prèske di bouk lan boukle. Bouk lan boukle, sètadi yo pral wè yon espas nan aire métropolitaine nan totalman reyabilite. Kounye a, nou pral fokis nou bokou plis nan zòn tankou Dèlma. Byen ke w ap wè nou travay nan Dèlma 31, nou travay nan tout yon seri de lòt nan Dèlma, men nou pral fokis nou nan Dèlma kote nou prale anndan pwogram sa a pou tout Pòtoprens, pou moun ka sikile nòmalman. Sa nou remake tou nan travay k ap fèt yo, se ke se pa sèlman wout yo ki fèt, enjenyè Nader. Genyen tou espas anviwònman wout lan pou rann wout la agreyab ki fèt. N ap pale de kanivo e n ap pale de twotwa. Se sa. W ap gade la, w ap wè pandan n ap fè wout lan la, n ap rektifye kanivo yo, n ap rektifye twotwa yo. Gen yon gwo pwogram twotwa nan tout aire métropolitaine nan, e konstriksyon kanivo e twotwa nan tout Pòtoprens. W ap wè sa nan Ruelle du Fort, w ap wè sa nan kote w pase nan espas iben an la jodi an. Donk, se travay sa yo k ap fèt. N ap rektifye yon seri de kanal, n ap konstwi yon seri de kanal tou, rektifye yon seri de dalo, tout sa yo k ap fèt. Epi pou moun yo wè, Pòtoprens, malgre tout sa yo te konn ap di, lapli ap tonbe, epi dlo ap koule nòmalman, epi sikilasyon ap fèt nòmalman. Semèn sa a, peyi nou an fè yon gwo pa ann avan. Nou montre lemond antye ke nou kapab resevwa moun lakay nou, e pa nenpòt ki moun, chèf leta ak chèf gouvènman. Nou montre lemond antye yon lòt imaj de peyi Dayiti. Peyi Dayiti kapab ospitalye, peyi Dayiti trè akeyan, peyi Dayiti genyen sekirite pou l resevwa chèf leta ak chèf gouvènman. Wi, genyen kote pou koreksyon fèt, nou dakò. Men, an nou kritike pou nou konstwi. An nou mete tèt nou ansanm pou nou voye timoun nou yo lekòl. An nou goumen pou nou kapab relanse sektè agrikòl la pou nou kapab jwenn manje e sitou pwodui pou nou kapab voye al vann lòt bò dlo. An nou fè menm jan avèk zansèt nou yo. An nou mete lespri nou ansanm, kouraj nou, enèji nou. An nou gen yon sèl panse, yon sèl objektif, menm jan avèk Son Ekselans Michel Joseph Martelly e Premye Minis lan, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe e tout rès gouvènman an. An nou gen yon grenn objektif. voye peyi n monte, relans peyi Dayiti, refè peyi Dayiti, an nou mete sa lan tèt nou. Paske se sèl mwayen, se sèl jan pou nou sòti peyi a kote l ye jodi an la. Semèn sa a, peyi a bay lemond yon leson, li montre ke tout pawòl k ap di nan laprès entènasyonal, nan sa k ap di deyò a, se pa vre. Nou gen mwayen pou nou kapab òganize e resevwa nenpòt ki moun lakay nou. Nou menm, nou menm ki se Ayisyen, an nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kijan nou kapab sove peyi nou. Se wikenn, an nou pran bon jan repo, si nou pran bwason, pa pran wout la. Jackson Desimon se teknisyen nou, se te Jounen Gouvènman.